Si yon fanm di w m poko pare pou relasyon, baz, pa fè erè sa m pral bay la tande frè. Paske yow, majorite nèg toujou panse depi w wè fanm nan di m poko pare pou relasyon se paske l bezwen tan pou l reflechi, konprann nèg la li menm li kòmanse mete aranje kò l pou l ba l tan pou l reflechi frè. Lòske w wè fanm nan di w yon bagay konsa frè se paske li di w li poko prè. Lè l di w li poko prè a sa vle di li poko prè ansanm avè w frè. Se yon bagay ki klè li ye wi frè. Si w pa ka met sa nan may ou pou konprann ke fanm nan pa bezwen tan vre, li pa bezwen bagay pou l ap reflechi pou ou vre. Se yon bagay kòmsi m ta di w se yon mit ke l foure nan may ou. Lè sa m garanti w frè w ap parèt tankou yon vye chen k ap tann zo nan restoran. Pran swen w gad videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen nan sa m pral di la yo baz. Lòske yon sitiyasyon konsa prezante, kòman pou w reponn, kòman pou w konpòte w, eksetera frè. Se yon bagay konsa li ye ti mesye, si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gen yon bagay sekrè se sou Instagram nan pou n kontakte m, anvayi m sou Instagram, m ap reponn nou chak youn apre lòt man. Si w rive la, like videyo a epi kite yon kòmantè. Si w poko abòne fè sa kounye a, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Yon fwa ke w fin fè sa, gade, ouvè kò w nan dyaz ou. Avan m al pi lwen ti mesye, sa w sipoze konnen se ke fanm pa janm nan konfizyon lòske yo renmen yon gason baz. Kesyon pou fanm nan ap di, l ap reflechi, l ap pran tan pou l panse a. Bagay konsa w pa sipoze kwè ladann menm a 0 pousan. Paske depi fanm nan enterese ansanm avè w frè, l ap toujou bat pou l vin klè ansanm avè w, pou l montre w men kisa l vle, pou l montre w, konprann, l ap prezante yon seri de konpòteman menn pou l tou di w men kisa l vle, men kisa l vle, eksetera. Paske fanm toujou vin klè ansanm avèk yon nèg ke yo renmen, yo p ap janm pran letan pou y ap fè w pèdi pil tan vre baz. Kesyon pou w ap fè mwa, 2 mwa, 3 mwa, pou w ap fè menm 6 mwa ap tann yon fanm, konprann, chanje lide pou l ka renmen ansanm avè w. Baz, pa janm fè erè sa yo frè, paske yow, depi w wè fanm nan ap di w li poko prè pou l fè relasyon pandan w ap dyaloge ansanm avè l, ofon, li enterese vrèman. Men sa ke l fè a la baz, se ke li mete w nan yon pozisyon, nan yon plan B, kòm yon opsyon. Sizoka ou, li pa ta jwenn sa ke l ap tann nan epi li menm la chanje ide la pran w. Se sa ke l met nan may li, se sa ke psikoloji sa li menm li vle di. Sa k fè premye verite ki kache dèyè sitiyasyon sa, lòske fanm nan di w, konprann, li poko prè pou l fè relasyon, men li poko prè pou l renmen baz. Premye verite a se ke fanm nan renmen atansyon w, men li pa bezwen w, li pa ba w respè a. Sa se premye verite ki kache dèyè l. Li renmen mesaj ou, li renmen validasyon w ap ba li, konprann, li renmen pale ansanm avè w, li santi l alèz lòske l ap dyaloge ansanm avè w, se vre, men li pa renmen pèsonalite w baz. Otomatikman ke l pa ba w respè a, li pa ba w valè a, li pa rekonèt pèsonalite w, pandan ke, konprann, l ap bay sa ke w ap di l valè, men, yow, la, sa pa benefik pou ou, sa se just yon fanm k ap pwofite de atansyon w, k ap pwofite de jan ke ou menm ou fè l santi l alèz, l ap pwofite de benefis, konprann, ke li kapab tire lakay ou san ke l pa ba w respè, frè. Dezyèm verite ki kache dèyè sitiyasyon an, jan ke ou menm ou wè m di w la, menn, se ke fanm sa a, li just kenbe w kòm yon plan B paske li gen yon lòt gason ke l ap tann, man. Yow, sa fòkè anpil wi, frè. Konprann, ou imajine w ap dyaloge a yon ti fanm, w ap met may baz, epi l rive nan pozisyon l ap vin di w, oh, li poko prè pou l fè relasyon. Pandansetan, se yon lòt nèg li pa fin si ke li genyen, men l ap tann pou l wè èske l ap genyen nèg sa a, epi l mete w an standby, li mete w kòm plan B, li mete w tann, sizoka ou nèg sa a li menm, li pa ta vin jwenn li ankò, li pa ta gen posiblite pou l genyen nèg sa a, l a reziye l ansanm avè w. Sa se youn nan bagay ou pa sipoze janm tolere nan men fanm non man. Yow! Menm tande m ap tande bagay sa deranje m. Pa mande pou yon bagay konsa ta janm rive menm nan rèv mwen. Bagay sa menm nan rèv li p ap rive frè. Konprann? Imajine w fanm nan se, konprann, li se plan A w pandansetan ou menm ou se plan B pou li. Sa se youn nan bagay ou pa sipoze janm tolere nan vi w non baz. Yeah! Ego w ta sipoze fè w di, yow! Ou pap pran non bagay konsa man. Twazyèm verite ki kache dèyè sitiyasyon sa, jan w wè m di w la menn, lòske yon fanm di w, oh li poko prè pou l renmen, baz, se paske w twò disponib. Se pa ke l pa enterese avè w, se pa ke l pa renmen w vrèman menn. Fanm nan ta byen pran desizyon, konprann, pou l aksepte avè w vre. Men piske w toujou tache nan dèyè l, ou toujou tache la nan kò l menn, ou parèt kòm yon nèg ki twò fasil, kòmsi m ta di w, ou mare pye fanm sa. Baz, sa fè fanm nan fè w tann menn, li fè w rete, li fè w dire, paske w parèt twò fasil nan zye l baz. Se yon bagay konsa l ye frè, paske fanm nan nati li menn, li toujou renmen pou l ap chèche w, li toujou renmen pou l, kòmsi m ta di w se li menm k ap pouswiv ou, olye se ou menm k ap vin pouswiv li baz. Sa se nan nati fanm nan l ye. Konprann, se yon bagay ki 100% natirèl. Otomatikman ke ou menm ou ta twouve w nan pozisyon kote ke w ap fòse fanm nan, w ap swiv li, ou konprann, w ap prese l, ou twò disponib pou li. Lè sa, se kòmsi m ta di w, ou chanje plas ansanm avè l baz. Wòl pou l t ap jwe a epi ou menm se ou k ap jwe l pou li frè. Sa se youn nan bagay ou pa sipoze janm kite rive w, konprann, pou pran plas fanm nan pou w ap pouswiv li alòske se li menm ki ta sipoze ap pouswiv ou man. Yeah. Katriyèm verite a byen rapid avan ke m ba w fason pou reyaji a, paske m pral ba w meyè fason pou reyaji lòske yon fanm li menm li di w oh li poko prè pou l renmen, li poko prè pou l fè relasyon, pou whatever rezon an, pou whatever verite a, pou whatever sa k ta kache dèyè l la, m pral ba w meyè solisyon an nan videyo a. Pran san w pou w fin tande sa m ap di la yo man. Katriyèm verite a byen rapid se ke fanm nan just ap teste fyète w man. Yeah, se pa ke fanm nan pa enterese avè w, ni se pa ke l ap fè w tann non baz, men just ap teste w pou l wè èske w se yon nèg ki fyè de tèt ou, konprann? E otomatikman ke ou menm ou ta al reyaji, ou pral sipliye l, ou pral poze pil kesyon, oubyen ou pral vin pi dou, ou pral desann ou devan l. Baz, m garanti w man, ou KO nan game nan frè, ou tonbe plat, ou fini tankou yon kreyon frè. Se yon bagay konsa l ye man, paske yow, fanm natirèlman man, yo pa renmen lòske w se yon nèg kòmsi ki pa fyè de tèt ou, yo pa renmen lòske w se yon nèg ki vin desann ou devan yo. Lè sa w vin parèt kòm yon nèg ki pa gen chwa, ki pa gen lòt opsyon frè. E natirèlman fanm renmen nèg ki gen chwa, nèg ki gen fyète, nèg ki gen lòt opsyon, nèg ki gen lòt posiblite, ki gen lòt bagay yo ka fè. Pou pa fè fanm nan santi se kòmsi m ta di w li se sant mond lan pou ou, li se tout espwa w, depi w pèdi l se kòmsi w pèdi tout vi w. Otomatikman ke w echwe nan tès sa baz, gade se kòmsi se sa ke ou menm ou vle di fanm nan frè. Kijan pou w reponn kounya a menn, lòske fanm nan li menm li ta fè w tès sa yo pou whatever rezon an, pou whatever sa k ta kache dèyè l la menn, yow, pran san w pou tande meyè repons m pral ba ou a baz. Meyè repons pou ta ba li se pa al di bèl pawòl, se pa al chèche bèl tèks pou ka voye ba li, pou fè l santi l byen, pou fè l santi w enpòtan. Baz, meyè repons pou ba li menn, se just di, pa gen pwoblèm paske m pa la pou m fòse pèsòn moun ansanm avè m, nenpòt lè w disponib wa fè m konnen. Epi dja, otomatikman ke w fin mete pwen de pawòl sa w fin di a baz, disparèt ou menn. Pa nan bay fanm sa menm 1% atansyon ankò. Si w pa gen kouraj pou fè l baz, m garanti w se zewo w ap fè nan game nan menn. Paske yow, se nèg ki gen kouraj pou yo asime yo. Lòske yo fin di yon bagay konsa menn, se yo k ap arive gen fanm sa. Men otomatikman ke w pa gen kouraj pou disparèt, baz, m garanti w w ap fè zewo menn. Paske yow, fanm toujou renmen lòske ou s on nèg ki pa pè pèdi l menn, ou pa pè disparèt, ou pa pè fè retrè. E pi gwo repons ou ka bay fanm sa menn, se lòske w disparèt la. Se pa pawòl la ki pi enpòtan, men se disparèt ou disparèt la frè. Se li menm ki pral fè tout travay la pou ou menn. Si w ta gen yon lòt repons ou ka bay pou kraze jwèt la nèt menn, ou ka just di, bon, ou mèt trankil, m pa la pou m fòse pèsòn, ni m pa la pou m konvenk pèsòn moun. Bon, m just renmen bagay ki klè. Yow, ou wè lè w di sa menn, la ou enpoze respè endirèkteman, paske fanm toujou respekte nèg ki kwè nan klate. Konprann, otomatikman ke ou menm ou s on nèg ki pa gen pwoblèm avèk flou, yow, ou p ap janm jwenn respè nan men fanm baz. Fòk ou toujou montre fòk bagay yo klè. Depi bagay yo pa ka klè, depi ou wè bagay flou k ap jere, yow, plas mwen pa la, epi dja. Paske fanm jeneralman man, yo pa renmen, depi fanm nan enterese, baz li pa nan konplike anyen man. Fanm nan pa nan, kòmsi m ta di w rann bagay difisil. Depi w wè l enterese baz, l ap toujou fè tout sa k depann de li pou l rann bagay yo plizoumwen fasil menm lè l ta gen tès ke l ap fè. Paske ofon, depi l renmen w, depi l enterese ansanm avè w, l ap pè pou l pa pèdi w man. Ou imajine w yon bagay kòmsi ou pè pou pa pèdi epi w ap fè rèd ansanm avè l. Tout rèd yo, se pa bon kòd vre non man, se fil pit ke yo ye. Tout mi sa yo, tout baraj ou wè k ap mete yo, se pa baraj an mi ke yo ye, men se fèy papye ke yo ye baz. Jan ke w wè m di w la man, pa gen konplikasyon, pa janm gen difikilte vre, konprann, pa janm gen filaretòd, pa janm gen bon rezistans lòske yon fi li menm li enterese ansanm avèk yon nèg. Pa gen pèdi tan frè, otomatikman ke gen pèdi tan, ou menm ou pa gen lòt chwa baz ke disparèt ou man. Depi w pa gen kouraj pou disparèt ou, jan w wè m di w la, mesaj m pote pou ou nan videyo a se disparèt ou. Si w pa gen kouraj pou fè l, ou mèt demake w nan game nan, disparèt ou nan game nan frè. Pa bliye anndan liv sa w ap gade a ki rele Medikaman tout fanm 100% may plis mo a, se yon liv ki full package nan game nan baz. Ou menm ki enterese pou achte l, ki enterese ak bèl pawòl, 100% low vibe, 100% malalva man. Depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Anvayi l, itilize kòd pwomo sa w ap gade a, ki se King Love 509 K epi y ap fè rabè pou ou sou pri nòmal la man. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, m ap jere w alèz alèz san presyon frè. Yeah.